avèk onèt pou kapab renouvle pèsonèl politik la, pou chanje kondisyon moun. La gon lòt bagay wi. Kisa? Enba m wè, lè m ap gade kèk kote, m wè gen pwopagann k ap fèt. Ah. Prezidan pwovizwa, sesi. Prezidan pwovizwa kisa? Sela. Genlè akò sa. Bon, pa konn gen depite pwovizwa, senatè pwovizwa, kounye a pral gen prezidan pwovizwa nan tan sa la. E sa wi, prezidan t ap goumen an la. Te genlè pa tande si se eleksyon ki pou fèt. Te genlè pa tande non. M gen enpresyon, bon, m gen enpresyon tout moun, yo pa fè nouvèl jan pou yo fè nouvèl la. Yo pa entèprete sa yo tande, chak moun entèprete afè pa yo jan yo vle. On moun anvi prezidan. Pa gen okenn pwoblèm ak sa, ou ka toujou prezidan. Men avan w prezidan, kanmenm, ou se yon otorite kanmenm. E pwosedi yo fò respekte? Non, tande, tande. Ou se yon otorite kanmenm anvan w prezidan. Anvan prezidan, pandan w anvi prezidan, ou se yon otorite. Sa vle di w di moun, mesye, moun sa, mesye a. Ki mesye? Se te yon otorite. Ki mesye? Li se yon otorite. Ki mesye sa? Sa vle di? Non, li pa t met devwa l o pwòp. Lovely, Lovely, ban m di w. Li pa t janm met devwa l o pwòp. M pa konnen. Ah, ok. M pa konn de kiyès w ap pale. Ban m di w. M konn de kiyès w ap pale. M ap ba w yon egzanp. M pa, oh, sa k di e pa de yon madanm m ap pale, ou menm ou di m mesye. Mesye, se dam m ap pale mwen menm. Kounye a, èske m ka annik rete konsa m di mwen m anvi vin, m anvi ret nan tèt peyi a? Kòman m pral fè di l? Fò m se yon bagay kanmenm nan peyi a. M la. Se vre m la, m ap ba nou enfòmasyon, m ap bay tout moun enfòmasyon. Sa sèlman pa kapab sifi pou m di bon m pral pran tèt peyi a, m pral pran peyi pou m dirije l. Men, kounye a, yon moun, pou di sa, ou se yon dirijan kanmenm. Men, kisa w fè? Men se pa t met devwa l o pwòp. Poukisa w pa di l pa t met devwa l o pwòp? Oh, e mwen ki te ba li? Devwa l toujou sou bouyon an. E mwen ki te ba l devwa a, kòm fè kòmsi devwa l o pwòp. Egzamen l pèdi egzamen an, wi, nan sans sa. Tande, tande, tande. Manzè Kimberla, manzè Lovely. Wi, wi. Sou menm bagay sa a. E pou m montre nou tèlman pèp la gen bon do, wi. Yo fè pèp la konprann nenpòt bagay pou mache dèyè yo, epi aprè sa yo gade pèp la nan je. Podyab pèp la, pèp la swiv tout sa fèt. Men se 1 pousan an. Ey, mwen, ban m di nou. 1 pousan an. Ah, 1 pousan sa. Oh, oh. Ey, pandan n ap pale de 1 pousan, sa yo di m 1 pousan ap regle nan la Repiblik nou pa konnen. Kounye a de konsansis. 1 pousan chanje. Oh, oh. Kounye a pa gen bagay prezidan ankò non. Wè, 1 pousan. La son konsansis. 1 pousan chita, lè l ap fè tweet, li di yon pawòl. Sepandan, 1 pousan, li pa nwi pou l t al negosye pou pòs. M pa di e sa l fè non, l pa, sa kòmsi sa pa ta deranje l la pou l al negosye pou pòs. 1 pousan chanje chemiz? 1 pousan? Wi, chemiz se li a pa t bon. Jan m wè 1 pousan la, l ap mache do touni. Oh, li poko met chemiz la. L ap mache do touni, li pa gen anyen sou li la. Pou jan 1 pousan kanpe nan vil la. 1 pousan. Pa t. Kounye a pa gen bagay pou negosye avèk lòt mesye a ankò non. Kounye a li. Sa yo fè avèk mesye sa yo te peye l la? Ki mesye? Mesye ki te prezidan. Li gon mesèn. Wi, kot prezidan sa? E vre. Sa vle di la. Te gon prezidan, te gon prezidan. Pandan prezidan Jovenel Moïse, te gon prezidan opozisyon. Men kounye a, se e konsa, ou konn wè tankou ou nan yon lekòl, gon prezidan, gon vis prezidan. Tankou an absans de prezidan, vis prezidan kapab ranplase. Men kounye a la, si te gen de prezidan, byen, yon prezidan ki koni avèk yon lòt ankò ki pou yon gwoup moun. Men kounye a, poukisa 1 pousan pa met prezidan l lan anlè? E menm mesye 1 pousan sa a, li pa t di w depi se nenpòt bagay pou negosyasyon, se a mesye sa pou te wè? Sa vle di 1 pousan, li jete l? Kounye a la, kounye a se de konsansis politik. 1 pousan voye prezidan l lan ale. Enben. Paske w konn tande vle pa vle fò w ale al tout kote. Kon di granmoun yo konn di. Mal sele k ap foule yo. Anben, prezidan pa 1 pousan ki mal sele a. 1 pousan di tout bagay, jan w di a, tout bagay ki pou fèt depi l pa pase pa. Sa vle di la, pèp la, pèp la, pèp la toujou swiv tout moun san yo pa konnen kenn kote y ap mennen yo. Epi jis kounye a palè a. San prezidan. Poko janm gen prezidan. Enben, nou wè la, jan m di nou an, popilasyon an ap viv pi mal toujou. Moun pa ka mache. Gen kote, m pa ka nan peyi m pou m limite m. Gen kote m ka ale, m gen kote m pa ka ale. Si gon pwoblèm nan sid, ou imajine w, 5 depatman bloke on sèl kou. Paske, on moun ki Kafou pa ka vini lavil. On moun ki lavil pa ka al Kafou. Sa vle di, on pati nan lwès la bloke. Son risk ke ou pran wi. Sid, sidès, Nip, Grandans, tout bloke. Poutèt yon sèl ti kote. Sepandan, avan tout moun t ap di konsa, men kisa yo ka fè. Men, kot kapasite sa yo kounye a? Kapasite a yo Se fristrasyon. Ou imajine w se te prezidan nou pa t vle, nou fristre, n pa ka travay? Enben, m ap di nou, e gen anpil moun te di nou, e senpatizan prezidan te pran lari. M pral fè nou koute jan moun sa yo menm, yo ap mande jistis pou prezidan an, e daprè mwen menm dlo nan je moun sa yo genlè poko ap seche. Ou tou deja wè pitit mwen. Oh! Se nan yon anbyans sanparèy divès patizan ak senpatizan prezidan Jovenel Moïse òganize yon manifestasyon pou reklame jistis pou 58 tyèm prezidan repiblik la ak senkyèm chèf deta ki mouri asasinen nan peyi Dayiti, spesyalman prezidan Jovenel Moïse ki mouri asasinen lakay li nan Pèleren 5 nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè pase a. Pankat nan men, foto prezidan an ak bandwòl ki gen kòm eslogan Yo touye w pou pèp la paske w pa trayi nou, pèp la pap trayi w. Avèk anpil emosyon, bann a pye, y ap chante, y ap eksprime yo pou mande jistis pou prezidan an Jovenel Moïse. Lidan Garnier, ki se dirijan Platfòm Politik Lakay, pou li sitiyasyon sa sipoze soulve konsyans tout Ayisyen pou moun pa konprann yo kapab fè sa yo vle ak peyi a. Jodi a la, nou gon prezidan ki mouri anndan peyi a, ki asasine lakay li. Sitou, se dè etranje akonpanye avèk dè Ayisyen ki gen po ayisyen sou yo ki koz prezidan ale jodi a. Jodi a, nou, e pa prezidan Jovenel n ap defann, se leta ayisyen, se la repiblik n ap defann. Paske jodi a, kit ou se patizan, kit ou pa t patizan Jovenel Moïse, depi se sitwayen peyi a w ye, ou konsyan, ou vle peyi a ale vè lavan, fò sa boulvèse w, fò sa soulve konsyans ou jodi a pou met pye w sou beton an. Nan pwochen jou, lè n ap gen lòt prezidan, nou p ap gen dè mèsenè, dè Ayisyen k ap konpoze ansanm pou yo vin asasine l lakay li. Pou kèk patizan ak senpatizan Jovenel Moïse, rann jistis a prezidan an se inik mwayen pou kapab bay espwa ak tout ti nèg tèt grenn ki ta vle vin dirije peyi Dayiti tou. Pou sa nou mande jistis. Se pou sa nou menm ki nan kominikasyon an, nou menm ki jounalis yo, lè nou vin prezidan nan peyi a, nou ap bay yon plas anndan peyi a, lè nou mouri pou nou jwenn jistis tou. Nou menm ki nan lapolis la, e yo fè nou yon bagay enfo pou nou jwenn jistis tou. Nou menm anndan klas mwayèn nan, lè nou jwenn yon bagay ki rive nou, pou nou jwenn jistis tou. Se jistis n ap mande. Il faut le justice soit fait dans ce pays. Pou prezidan Jovenel Moïse e pou tout lòt moun yo. Se sa nou mande. Bon, mwen menm m pa t pou Jovenel Moïse, se yon nèg m pa t renmen, m pa t vle wè. Prezidan Jovenel Moïse. Men jodi a, lè m al fon, lè m al egzamine pou sa l mouri yo, m di, o! Jovenel Moïse, lè l mouri pou Marion. Nou wè ke jistis peyi nou pap ka bay prezidan Jovenel jistis. N ap mande pou Nasyonzini, kominote entènasyonal la, kreye yon tribinal espesyal pou jije mèsenè yo avèk tout moun ki finanse mèsenè yo ki te vin asasine prezidan an. Si sa pa ka fèt, nou menm pèp, nou menm pèp la, nan tout kwen peyi a, n ap mache pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Kòdonatè jeneral Flanbo Demokratik la, Jean Nego Bonheur Delva, pou li, sitiyasyon sa se yon ak barbar ki pwodui anpil desepsyon pou pèp ayisyen an. Li endike dirijan yo pou rann jistis a prezidan an. Antanke Ayisyen tèt grenn, antanke moun ki kwè nan chanjman, antanke moun ki kwè ke peyi sa a pa dwe rete jan l ye a, antanke moun ki kwè ke gon ti gwoup moun ki pran tout richès peyi a, ebyen, yo asasine Jovenel Moïse, jodi an nou leve kanpe. Se pèp la ki leve kanpe pou mande jistis pou Jovenel Moïse. Kèlkeswa jan l ye, fò n jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Se inik mwayen pou ke bagay sa yo sese andan peyi a. Sa fè plis de 5 prezidan ke mesye dam sa yo, yo asasine. Jodi an, tèt grenn yo nan lari. Jodi an, gwo zòtèy yo nan lari. Jodi an, mas pèp la nan lari pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. N ap raple, selon plizyè konferans de près Polis Nasyonal Dayiti sou ankèt asasina prezidan Jovenel Moïse, 40 moun, don plizyè kolonbyen, ayisyen ak ameriken dorijin ayisyèn, plizyè polisye deja arete, plizyè kay deja pèkizisyone ak plizyè avi de rechèch deja mete dèyè divès sitwayen ki ta parèt sispèk nan krim sa a. Antretan, pakè a deja defere dosye a nan kabinè denstriksyon nan dat mèkredi 4 dawout pase a, li rete a dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, jij Bernard Sainvil, pou dezinye yon jij pou mennen dosye asasina prezidan repiblik la. Pierre Benèche Nicholson Delva, Radio Guinée d'Haïti. Ou tande? Non, se yon repòtaj, wi. Wi, oh, yon repòtaj. E pa ti repòtaj ba nou. Oh, wi. Se tankou yon dokimantè. Mezanmi. Sa k pase la? Premye minis ayisyen an, Doktè Ariel Henry, chita pale ak prezidan ansyen repiblik lan, Joseph Lambert, nan kad vizit sa a, se te nan palman ayisyen an, jedi 5 out 2021 an. Wi, se te okazyon pou 2 otorite sa yo te chita pale sou konjonkti peyi Dayiti. Aprè rankont lan, prezidan Conjoncture du pays. Conjoncture peyi Dayiti. Joseph Lambert, li fè konnen vizit sa fèt sou demand premye minis lan. E echanj yo se te sou kesyon sekirite, eleksyon, jesyon zafè piblik nan lide pou kapab mete peyi a sou wout stabilite. Wout stabilite. W ap tande li? Ban m tande l non. Ok. Pou w kapab wè m ansanm avèk Premye Minis Ariel, avèk les collègues sénateurs, membres du bureau du Sénat, se surtout et surtout, hein, à la demande du Premye Minis Ariel ki fè ke l la jounen jodi an. Se te yon vizit de courtoisie au Sénat de la République, aux honorables sénateurs. Se te yon okazyon tou pou nou, pou nou te echanje avèk Premye Minis Ariel sou tout yon ansanm de sijè d'actualité. La question de sécurité, la question d'élection, la question de gestion de la chose publique, la question de tout yon ansanm de bagay don nou menm nou te gen okazyon pou nou te echanje avèk Premye Minis Ariel. Menm kesyon de monosefal, bisefal tou te, e kòm te ka di yo evoke. E jounen jodi a, la réalité c'est que nou konvni fò ke tout moun kapab eseye mete men ansanm pou nou mache ansanm, pou nou wè kijan nou kapab eseye le plus vite que possible pèmèt peyi a retounen sur la voie de la normalité institutionnelle et un bref, un retour rapide tou à l'ordre démocratique. Voilà en gros sa ke nou kapab di jounen jodi a à la presse par rapport à prezans Premye Minis Ariel isi a avèk biwo Sena. Ou t ap koute la prezidan Sena a. Se yon Sena a. Se yon Sena toujou. E Premye Minis ayisyen Doktè Ariel Henry sou bò pa l remèsye Sena patikilyèman prezidan an ki te chwazi rankontre ak li pandan l fè konnen vizit sa a te vrèman enpòtan pou li nan kad diferan desizyon k ap pran pou stabilite blayi nan peyi a. Estabilite k ap pwone. Stabilite k ap blayi. K ap blayi, blayi. Ay fraz, fraz labib, fraz liv. Fò tande poyèm nan non. M tande. Mwen vle remèsye Sena a, e an patikilye Prezidan Lambert, paske li te resevwa nou isi an. Nou la pou n ale nan eleksyon pou nou remete sou ray la demokrasi an Ayiti. E pou nou rekonstitiye enstitisyon yo, fò n ka adrese nou dabò a sa ki egziste yo deja. Nou remèsye l paske nou te gen yon bon seyans de travay, trè konstriktif pou peyi an, e ke n ap kontinye travay ansanm pou le bien du peuple haïtien. La ou t ap koute Premye Minis ayisyen an, Doktè Ariel Henry. E se rankont mesye sa ap mache fè, li fin rankontre avèk prezidan Sena a, kounye a, se te nan jedi, nan vandredi, li te rankontre plizyè ansyen premye minis. Genyen se an prezansyèl, genyen se pa vizyokonferans. Se rankont. Diskisyon yo te dewoule sou konjonkti aktyèl peyi a. Konjonkti sa a. Se yon pwoblèm. L ap laj paske gen anpil moun ki. Epi gen anpil rankont tou ki fèt sou li. Anpil rankont. Aprè, ou wè gen desizyon ki te pran pou retire dekrè, kounye a se rankont. Premye minis Ariel Henry ki te gen avèk li ansyen premye minis Evans Paul Kaplim ak Jean Marie Cherestal, yo menm nan yon pwen de près aprè rankont lan, yo fè konnen desizyon sa enskri nan kad misyon li gen pou rasanble tout pitit peyi a. Sitou aktè ki te deja fè eksperyans nan Leta a pou ede l travay pou mete estabilite yon fason pou renouvle pèsonèl politik la. Talè, talè, talè. Fòt lanbi an konnen wi. Kòman? Oh! W ap rasanble tout pitit peyi a ou pa konnen, ou pa konnen lanbi? Ou mèt atann y ap rele w la wi. E pitit peyi a mezanmi. Si yo pa rele w, fòk yo rele yon reprezantan w aprè pou vin di w sa k te di sou non w lan. Enben fò n moute sou tèt mòn nan wi pou n konnen lanbi a. Bon yo poko rele w pral nan konnen lanbi. Non, si w ap rasanble tout pitit peyi a, ou pa ka, pa ki mwayen yo te konn rasanble yo lontan? Wi se te mwayen sa. Jiskaprezan nan pwovens yo, w ap gade si gen yon moun mouri, lanbi ap konnen. Wi. De move wi. Talè, talè, talè. Rankont premye minis lan, m bezwen tande premye minis lan wi. Poukisa ou prese konsa? Èske m di w m pap m di w m pap ba w tande l? Se lanbi a, pitit. Wè, depi w tande w ap ensiste konsa, m ap fè w pa tande l. Fòk lanbi an konnen, pitit. Enben tande, tande PM nan la. Rasanbleman. Peyi a ap viv nan yon sikonstans eksepsyonèl, yon kriz politik enpòtant, yon kriz ekonomik e sosyal trè enpòtan. Nou nan yon gouvènman ki gen kòm misyon pou nou retounen sou ray demokrasi. Men nou nan yon peyi osi ke nou gen anpil resous. Nou gen moun ki te gouvène deja, moun ki te fè dè eksperyans o pli wo nivo de leta, e kòm misyon gouvènman sa se rasanble moun, rasanble les enfants de ce pays, nou pa vle pèdi okazyon pou nou pwofite de eksperyans lòt premye minis yo pou ede nou a travèse pas difisil sa. Nou enstitiye jodi an sa nou rele yon forum des anciens premiers ministres ki dwe akonpaye nou menm nan gouvènman sa nan faz jiskaske nou rive a yon gouvènman deli. M vle remèsye premye minis yo pou disponibilite yo. Nou annik jis rele yo, yo deplase e yo ba nou anpil konsèy e yo dispoze travay. Travay, se pa yon travay reminere, men se travay de sitwayen yo vle fè, de sitwayen responsab. Se te deklarasyon premye minis ayisyen an, Doktè Ariel Henry. Gen ansyen premye minis Evans Paul sou bò pa l ki fè konnen sitiyasyon peyi an ap fè fas pandan dènye tan sa yo montre nesesite pou tout ayisyen mete tèt ansanm pou rive jwenn yon solisyon ak pwoblèm ensekirite a nan zòn Matisan. Donk, nan tan nan tan nòmal. Konn sa k bèl la, Kimberly avèk Lovely? Nou tout ap pale de rasanble. Kou nou rasanble, nou trayi lòt. Kou nou rasanble, nou trayi lòt, sa se premye bagay la. Kiyès ki prè pou fè premye pa a? E tankou Tout moun, tout moun nèt, tout moun nèt, tout reyini pou yo mete klòch nan kou chat la. Ke se swa pati politik de dwat, non, dwat e gòch, pase pa gen pase pa gen pati politik ki ki gen yon pozisyon, ideyoloji oubyen konviksyon politik vrèman. Donk, ke se swa pati politik la, meli melo, pati politik meli melo, Ou pa janm, tout moun di ann met tèt ansanm, ann fè linyon fè lafòs. Men pa gen okenn ki di m ap fè premye pa a, an nou kwaze men pou n bagay. Lovely, wè wè men sèlman sa mwen mwen wè. Gen de seri de nèg isit, ou wè ki ap di de seri de pawòl, se jis pou yo chèche plis lanmou, plis afeksyon lakay yo. Fin monte gwo kòlèt lè w rive lakay ou, epi ou pral tande waw, ou te byen pale jodi an, se sa. Félicitations mon frère. Se sèlman sa, apre sa anyen ankò. Paske dat dat moun nan di yap goumen. Gen de moun e pou felisitasyon yo goumen. Yap vin metel. De ki goumen nap pale? Tande tande pou ansyen premye minis lan. Tande ansyen premye minis lan. Nou se yon echantiyon de yon dizèn de premye minis ki sot reyini. Nou konnen teknoloji a fè ke gen moun ka reyini an prezansyèl e gen moun teknoloji a, menm si yo lwen, nou te ansanm. Au Sénat de la République, aux honorables sénateurs, se te yon okazyon tou pou nou, pou nou te echanje avèk Premye Minis Ariel sou tout yon ansanm de sijè daktyalite. La kesyon de sekirite, la kesyon de eleksyon, la kesyon de jesyon de la chose publique, la kesyon Nou konnen teknoloji a fè ke gen moun ka reyini an prezansyèl e gen moun teknoloji a, menm si yo lwen, nou te ansanm e nou te konsète sou sa k ap pase nan peyi a. Nou se Ayisyen nan peyi a, nou se de militan politik, nou pataje soufrans pèp ayisyen an. Tout pwoblèm pèp la ap viv, y ap bouyi nan vant nou. Ke se pwoblèm Matisan an, nou analize kesyon an, kote mwatye peyi a bloke. Sa pa ta ka kite pèsonn endiferan, an patikilye le premye minis an fonksyon, Doktè Ariel Henry. Nou trè preyokipe tou pa anbyans divizyon k gen nan peyi a. Premye minis Ariel Henry enterese pou gon akò politik e tout sa l kapab fè pou l pale, pou l fè konsètasyon, jan l eseye fè l jodi a, l ap kontinye fè l. E mwen menm patikilyèman, mwen gen yon abitid de travay avèk li nan lon cheminman de lit politik la, m konnen volonte li, m konn motivasyon li, m konnen kapasite li, m konnen konpetans li, e m konte sou li nan sans sa a. E tout lòt moun ki te la. Ke se swa le premye minis Cherestal pa rapò a eksperyans li, premye minis Jacques Edouard Alexis, premye minis Laurent Lamothe, Joseph Jouthe, Bellerive, Jacques Pierre Lafontant, Enock Jean Charles, tout moun konprann jodi a gon pote kole pou nou fè ant Ayisyen. Gen kesyon pou nou reponn. La kesyon de justice, an patikilye pou prezidan Jovenel Moïse, men pou tout lòt moun tou ki tonbe nan move kondisyon. Men fòk gon leta pou sa. Nou rekonèt tou gon leta aladeriv. Poukisa leta aladeriv? Paske gen feblès pati politik dwe m fè pati. Tout peyi leta a solid, gen pati politik k ap fonksyone k pran an chaj. Gen de pwoblèm estriktirèl, nou reflechi yo. Alò, mwen te vle, de okazyon sa a, pou m di Premye Minis Doktè Ariel Henry yon gwo mèsi. Li louvri chemen dyalòg sa a, pa a nou menm sèlman kòm ansyen Premye Minis, men a tout lòt moun nan peyi a. M panse l ap fè l ak laprès la tou, ki gen yon pawòl pou nou di, ki gen yon wòl pou nou jwe, pou nou wè vrèman si n a retire Ayiti nan bafon li ye jodi a. Alors nous sommes là, comme il vient de le dire, avec notre bonne volonté de citoyens motivés. Ou t ap koute la ansyen premye minis peyi an Evans Paul, gen ansyen premye minis Jean Marie Chérestal ki li menm salye jès premye minis Ariel Henry ki konsilte lòt ansyen PM peyi a pou kapab chèche solisyon ak kriz aktyèl peyi Dayiti ap konnen epi li di tou li pare pou bay tout kolaborasyon li. Tande l. Que le carrefour est difficile e li kwè gen moun nan peyi a ki te fè cheminman, ki te fè eksperyans, ki akimile yon pakèt bagay ki kapab vin chita avè l la, diskite avè l e pèmèt li ale pi vit e pi byen. Nou ba l tout garanti ke n ap mete tout sa n gen nan men nou sou tab la pou nou ede l, paske nou tout konsyan que le carrefour est difficile. Premye minis Evans Paul elabore tout pwoblèm yo la a deja, se pa lapèn ke mwen rekòmanse. M senpleman vle atire atansyon sur le niveau responsable de mesye Ariel Henry en nous faisant venir ici pour constituer ultérieurement une équipe comme on avait déjà fait sous mesye Préval, le forum de Fort Jacques. Il était question que nou te met tèt nou ansanm pour apporter nos conseils au président Préval. Ça n'a pas donné les résultats espérés. Mais si cette fois-ci ça peut aller mieux, pourquoi pas? On est disposé, on est disponible, on attend son signal. Toujou ap eseye. Ou t ap koute lansyen premye minis peyi a, Jean Marie Chérestal. Sa vle di la nou rive nan bout nou, timoun. Nou gentan rive nan bout nou. Sa vle di la pou nou mete yon bout nan emisyon an. Ah, mezanmi. Ki bò, ki bout? Nan tobit. Tankou la, jan y ap pale de dyalòg, bagay sa yo. Bon, se nan tobout nou. Non, se pa sa. Tankou la, y ap pale de afè dyalòg. Ou tande te gen yon fowòm ki te fèt? E janm pa gen bagay sa yo. Tout tan. E pa jodi an bagay sa yo kòmanse non. Men ça n'a pas donné les résultats escomptés. Ebyen e sa. Di fransè, escomptés. E sa. Paske, ban m di w, kesyon tande y ap di w jodi an la te gen tèl rasanbleman ki te fèt tèl kote. Toujou genyen yo. Men kounye a sa k vin pwoblèm nan, se menm lidè sa yo, yo pa ka jwenn antant antre yo. Sa pral depan tou. Kisa, pou kisa yo vle chanjman tou. Paske ou ka wè gen rasanbleman epi chak moun se afè pa yo yo vin jere. E pa pou peyi a. E lè w tande yo di w chodyè bouyi yon sèl bò a. Bò k pa bouyi a e bò pèp la k pa bouyi a wi. Bò a pa gen dife? Paske depi m wè chodyè sou bò. Tout kò chodyè pa cho. Tande, bò k pa bouyi a e bò pèp la, men e pa bò lòt moun yo. Keseswa tande sa di w konsa ke l ap goumen pou peyi, tout moun jwenn ti pa yo a. Se nou menm, moun ki pi mal yo, yo menm ki toujou mal. Sa k mal yo, y ap vin pi mal chak jou pi plis. Ya podyab pèp la. E, pandan n ap pale la, nou prale wi. Men, e, OPC te gon aktivite l te fè wi. Wi, yon atelye travay pou reflechi sou pwoblèm fanm ak tifi yo. Te gen dam nan ki te la tou, reprezantan ONU Fanm nan, Dédé Koué. Wi, ou konnen yo toujou travay sou bagay sa, piske yo konnen fanm yo, yo souvan e pase anpil mizè nan peyi an, e ke la yo toujou ap travay pou jwenn yon solisyon. Men se yon bagay, se yon sijè mwen wè ki ap debat anpil e yon bon tan tou wi, men m pa vrèman wè kisa l pote kòm solisyon. Konferans de tout tan. Ou sonje dènyèman n t ap pale de minis kondisyon fanm nan k pa janm pale, e men l te fè vizit nan lopital, kòman rele lopital la? HUEH, wi lopital jeneral. Li te ale, piske li t al gade nan ki kondisyon ke fanm yo yo menm, yo ap resevwa swen. E nan moman an. Men ki lopital li te ale a? Jeneral. Sa k ap konstwi an, sa k gen. Lopital jeneral li t ale mon frè. Ki kesyon w ap poze nou la? Li ale pou l gade nan ki kondisyon ke fanm yo ap resevwa swen. E nan moman an tou, nan tout konsta l ap fè yo, gen pwoblèm elektrisite nan lopital la. Oh! Sa se yon gwo bagay. Gade yon koze! E wi, okontrè, dam ki te viktim nan Matisan an, dam ansent lan, li te fè konnen tou li ap asire l ke tout priz an chaj yo, yo menm yo fèt a tan. Se pa sèlman al gade, al konstate, al wè kijan medam yo ap pran swen anndan an non. Fòk swivi fèt wi. Lovely, lè w lopital, aprè sewòm ke w ka pran 100 kouran, ou ka pran yon piki 100 kouran, si yo gen yon medikaman y ap met nan bouch ou 100 kouran. Prèske kisa w gen? Y ap ka ba w piki a? Non, y ap klere yon flach pou yo fè yon fason pou yo ba ou l. Men prèske kisa yo ka fè 100 kouran nan yon lopital? Prèske pa gen. Yo ka ekri yon preskripsyon ba ou pou al ba li, men apre sa, kisa w panse yo pral fè pou ou la? Pa gen kote bay yo konsève vaksen anndan sa tou? Ki bò? Bay vaksen. Men pa gen kouran, kòman m ap fè konsève tout bagay sa? Se sa m bezwen konnen. Eben, nou nan tout sa k pa bon la. E, pandan n ap pale la, meri Petyonvil gen materyèl. Paske te gen yon bagay CNE lakay ou ki te fèt Petyonvil, yo remèt majistra a menm on lo materyèl, bale, rato, pèl, bwèt, pou kapab redui fatra. Pou kapab redui fatra, wi, yo bay materyèl yo. Lovely, m prale men fò m di w sa. Di m non. Menm moun andikape ap bay daso. Sa k genyen? Kòman daso a? Oh, oh. Ebyen, ou pa konnen te gen dife ki te eklate nan kan Lapis. Moun yo te kite kan, yo te vin al genyen ki al refijye yo nan zòn 103. Donk, yo sou responsabilite meri Petyonvil. Byen ke w konnen gen biwo Sekreteri Deta pou entegrasyon moun andikape yo ki ap travay pou yo tou, men meri Petyonvil ba yo bon koudmen. Kounye a la, yo pote kit pou yo. Yo pa menm vle konnen. Yo pa menm vle sekretè deta a konnen si yo pot kit ba yo. Lè fini gon bagay ankò, yo gen kote pou yo rete. Yo kite kote yo gen pou rete a, y ale kote moun ki gen pwoblèm yo. De kiyès w ap pale la? Woy! Bon, ou tande gen ki pase sou mi pou yo rantre, kounye a ou menm ou di m de kiyès m ap pale la? Gen yon koze. Moun andikape yo, wi. Bon, sekretè deta a pou entegrasyon moun andikape yo, li deplore konpòteman moun sa yo. Men l pa bon mezanmi. Wi, epi tou genyen moun ki gen pwoblèm toujou, nenpòt pase yon senkantèn moun k ap viv a mobilite redwit ki ale, ki pran plas nan biwo sekretè deta pou entegrasyon moun andikape yo depi anviwon 2 semèn pou yo kapab mande otorite konsène yo pou ba yo kay pou yo rete. Sepandan, genyen nan moun sa yo ki gen kay deja. Oh oh! Oh oh! Antouka, mwen wè la mwen, m santi m di w twòp bagay. Li lè pou nou ale. N ap pwofite remèsye tout moun yo. E, wè la, sa ki enpòtan, n ap toujou sonje pou n di moun yo sa, toujou sonje mete mask paske kowonaviris toujou la. Li toujou la. Pa kite anyen nan mond lan fè w bliye si kowona egziste. Pa bliye lave men w tou. Toujou lave men w, mete mask, toujou pran tout prekosyon kont kowonaviris. Paske nan eta nou ye la, pou n ta al nan gen kowona ankò, se met abse sou klou. Pa bliye vaksen an tou. Wi, gen vaksen ki la tou. Sonje pou ke nou al pran vaksen an. Donk, nou mete yon bout la, nou remèsye tout moun e n ap bay oditè yo avèk entènot yo randevou.